Zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se TLV Tube. Ebyen, jodi a cheri m yo, nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou vin pale w de ou menm ki gon yon grip. Gen anpil moun ki gon yon grip men yo pa janm konnen ke grip lan li menm se yon mikwòb ki ale sou estoma a. Ebyen, ki pèmèt ke ou gen grip la. Grip pa yon maladi, grip se yon anons ke li ye ki di w ke kò a li menm li gen yon bagay ki deranje l. Ebyen zanmi m yo, mikwòb sa cheri doudou m yo, fòk ou bat pou w toujou met chouke pou w retire mikwòb sa nan estoma w. Fò w toujou pre de remèd natirèl pou retire chalè mikwòb sa oubyen enfeksyon sa jan nou te ka di l la sou estoma w. Ebyen cheri m yo, nou pote tretman sa pou ou ki vrèman vrèman sur, ki se yon bon tretman li ye, e gen anpil moun lè ou pa retire l, ok, ou bwè yon konprime oubyen ou souse yon sirèt mant oubyen yon bagay ki fre pou grip sa, grip sa vin ale, men ale l ale a, li gen pwobabilite pou l retounen ankò paske ou pa detwi mikwòb sa a ki te deja al chita nan estoma w la. Ebyen mikwòb sa a kanmenm li ka jwenn avèk poumon w konsa l ka fè anpil dega. Ebyen cheri m yo kisa ou ka fè lè ou wè ou gen grip, grip sa a li menm lè ou wè li pa vle pase e pou sa pa anpire, pou ka pa anpire, kisa pou fè? Premyèman w ap bezwen yon ti lyann chat. Dezyèmman w ap bezwen yon ti bab panyòl. Bab panyòl lan, ebyen w ap jwenn nan machann fèy yo. Tout sa nou di w yo w ap jwenn nan machann fèy yo, ebyen y ap ba ou yo, oubyen ou menm ki pa Ayiti, chache jwenn yo silvouplè. Pa bliye lè moman an frèt, lè sezon an sou sezon ki frèt li bay grip. Konsa lè li cho tou, li bay grip, grip sa a konn grip chalè. Nou konnen sa m di a, lè w ap pran pousyè w tou, ebyen ou gen posiblite pou w touse. Ebyen w ap bezwen yon ti lyann eklis. Lyann eklis sa cheri m yo ki vrèman vrèman bon pou grip, pou retire mikwòb sa sou estoma w. Lyann chat la ki vrèman bon, jan ke m di nou an, avèk bab panyòl la. Bab panyòl la se tankou yon ti bagay ki tankou ti grenn vè, tou long ke li ye, si ou mare l l ap fè toke, tankou yon fil, fil, tankou yon fil li ye. Se konsa bab panyòl la li prezante. Ebyen zanmi m yo, li pa yon fèy vrèman, se yon tankou yon bab li ye, jan ke nou di w lan, e sa k fè yo rele l bab panyòl. Ebyen cheri doudou m yo, kijan w ap fè te sa a? W ap bezwen yon ti kanèl tou cheri m yo. W ap pran tout fèy sa yo, w ap byen lave yo, lè w fin byen lave yo, w ap pran yon dlo, ebyen lè w fin pran dlo a cheri, w ap mete l bouyi. Lè w fin mete dlo sa a bouyi cheri m nan, w ap bezwen yon po, w ap mete fèy sa a nan po a. Mete dlo a bouyi avèk kanèl la. Silvouplè. Si w gen yon ti kal jenjanm, li p ap deranje w, ou ka mete l ladan l ki ap vrèman bon. K ap vrèman, vrèman bon. Si tout fwa mikwòb sa a li ta gentan rive nan poumon w, enben pou si l ta fè poumon w swadizan anfle oubyen yon lòt bagay, jenjanm nan l ap gen posiblite pou l dezanfle l e pou l rann poumon an nòmal, pou l rann poumon an pwòp. Oke cheri m yo, w ap pran dlo bouyi sa a ki gen kanèl la ladan l nan, w ap ajoute l sou fèy yo ki te deja nan po a. Lè w fin ajoute l cheri m yo, enben chouchou, w ap toufe te a. Lè w fin toufe te a, enben w ap pran te sa cheri, w ap bwè yon tas maten, w ap bwè yon tas nan dizè, w ap bwè yon tas nan midi, w ap bwè yon tas nan dezè, w ap bwè yon tas nan katrè, w ap bwè yon tas nan sizè. Ebyen konsa lè w ap bwè te sa a, tout abitid ke w vin bay te a, ebyen se konsa tou te a li menm li gen posiblite pou l netwaye tout andedan w, tout estoma w, tout kote grip sa li menm li te chita, pou l rann ou, ou menm ki pa t rale anyen nan grip lan, ebyen l ap pèmèt ke ou rale grip sa detache nan estoma w. Konsa, w a vin di nou kisa ou jwenn avèk te sa ke nou ba w la. Yon te ki vrèman enpòtan, ou menm ki deja kòmsi w ap mouye lapli, w ap mouye, w ap pran solèy, ou menm ki nan wout pou sòti, ou menm ki nan wout pou ale Meksik, mwen ta konseye w avan w fè wout lan, pou w gentan bouyi ti te sa, menm yon tèmòs te sa w pote, l ap vrèman bon pou ou, l ap vrèman ranje w, ki vrèman bon, ou ka bwè l pou dlo tou, l ap netwaye w, l ap retire tout vye bagay ki nan poumon ki ka rann ke ou se yon moun ki renmen bouke, w ap kòmsi w ap santi w ap toufe. L ap vrèman bon pou ou cheri m yo. Se te zanmi w THV Tube ki te avèk ou. N ap mande w silvouplè cheri m yo, sèl mwayen ou ka ankouraje nou, se pataje videyo a, se abòne ak chanèl la, se ba nou ti grenn like la. Se sèl mwayen sa a, padon, ou ka ankouraje nou pou fè nou santi travay n ap fè yo, se yon bon travay. N ap di w babay cheri m yo. N ap di w nou renmen w anpil. N ap avè w pou yon lòt videyo.